Alo, patwòn. Freo. Yo te mete dòmi nan je misye. M panse nan moman la misye ap bay blag ak Lisifè. Sa w di m la? Ou gentan regle sa? Oh, ou rapid. Epi w di m nan kòman sa ye la? Ki bagay w ap vin di m la? M fè yon premye misyon pou ou, ou poko menm ban m kòb menm. Ou poko menm jere m epi w ap ba m yon lòt misyon ankò. Ki kote m pase pran l nan mwen la? Lakay ou a? Ou pa bezwen kote, ou mèt tou pase kote m vin pran l, ou mèt tou pase kote m. Ebyen ok, m ap vini. Melissa! Alphonse! Oh, mezanmi! Bon, kote yo fè la, mezanmi? Oh, sanble Alphonse sòti a Melissa, enposib. Men m vin la m pa wè yo non. Mwen salye w. Oh, Melissa, talè, kote w te ye la? Sanble kounya w ap rantre la Melissa. Wi, granma. E pa valiz la te lanmò toujou, sa pase? Kote w te ye? Granma, se yon zanmi m t al wè paske m konnen w pa t la, Alphonse pa la. Ah Rodrigue. Vini, vini, vin chita la. Vin chita la. Ou wè sa m t ap di w la? Ou wè sa m t ap di w la? Yo gentan met dòmi nan je sa k rele Alphonse lan wi. M pa t pale w, rete. Men m pa t manke w non, e ou k ap jwe avè yo. M ap pran yo youn apre lòt. Oh! Ah, enben ou byen travay wi. Kòman? Wi, m ba ou l kanmenm wi, menm si m bann avè w. Non, mwen menm tou m pral travay sou bagay la, m konn lòt cho. Bon, m wè e bouda mouri w ap fè. Mwen m ap travay, m ap frape youn apre lòt. On sèl moun nou p ap manyen. Kiyès sa? On ti pitit, paske lè m te desann lakay yo a pou m al chèche koutwòl mama, m jwenn on ti pitit. M pa konn, genlè kèk timoun ki ret avè yo a, se, m wè ti tèt li bagay. Sèl li menm nou p ap touye paske. Avan yè m te wè l ak Alphonse wi. Alphonse dò te fèk vin avè l. On timoun, on ti pitit nwa. Wi, on ti dam. Enben li menm. Ok. Kot Alphonse? M pa konnen non granma. Oh, Alphonse pa gen dwa sòti pou l pa di m a? M nève. Gade rad sa yo. Mwen gen rad al achte lòt rad. Rete, sa sa ye la? Hey! Oh! M pral nan maryaj oubyen m pral nan festen? Wi, omwen sa. Sa. Gadon koze. Sa granmoun sa vin banm met sou mwen la? Kòman m ap fè bay feeling nan lari a? Rete. M pap janm mete. Mete. Bon a granmoun sa li twò dri. Kanta pou m pa ta fè yo fè fyèl li an depi anlè m ap keyi l. Non ah nou ka jere ti bagay sa rès moun yo kòm ou deja kòmanse travay mwen m pral fin travay sou dosye a pa gen pwoblèm non. Ebyen lage pye w chache kontwòl tout bagay yo wi. Oh oh anba a m pral desann la m pral mete m ap tou desann la fin Ebyen ale non degaje w. Nap jere sa pa enkyete w m ap vini. Ok. Fò Tayson vin kote m byen rapid la pou m ba l lajan l non. M ap byen travay. Oh! E pa manzè sa m te bezwen an. Kèt mesye. Fanm sa fè m rive sou li la. Antouka, m ap pale avè l kanmenm wi jodi a la. M te bezwen l lontan. Bonswa demwazèl. Bonsoir monsieur. Ça va? Oui, ça va. M kontan wè w wi. Vrèman? Sa k fè w kontan wè m konsa? Bon, se nòmal bon moun toujou anvi wè w. Ou anfòm? Wi, m anfòm wi. Nan zòn sa se w rete? Wi, m abite pi wo a. M sonje dènyèman m te wè w avèk yon mesye. Kòman l rele ankò? Bon, m pa konnen ak kiyès, paske gen anpil mesye m konn avè yo. M te wè w nan zòn nan wi, Alphonse je crois. Alphonse se gran frè m. Se vre? Ya. Ah, m te wè w avè l reyèlman. Men ou pa t ret nan zòn nan lontan? Non, m apèn vin abite. Ah, ok. Yeah. M te rekonèt Alphonse. Ah, ok, mèsi cheri. Bon, se enteresan kanmenm. Men antouka, m te byen anvi pale avè w depi dènyè fwa m te wè w ak Alphonse la. Ah bon? Yeah, se youn nan rezon ki enterese m sòti pale avè w jodi a. M panse se yon bon moman. Wi, yon trè bon moman kanmenm paske sa enpòtan pou mwen. Ok. Sa pa Melissa? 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 Oh, oh, Jezi. Wi, nou ka retounen ansanm lakay mwen m ap rive. Lakay ou? Yeah. Men non cheri, nou ka pale la. Wi, mwen konprann sa, men. Ou gen madanm? M gen madanm, men li pa la kounya. Nou ka retounen kanmenm, sa p ap deranje. N ap pale la pito. Sa w panse? Nou ka fè tout bagay la. M dakò, wi, men nou ka retounen kanmenm. Non, m pa anvi ale. Madanm mwen pa la, mwen menm sèl lakay la, m panse. Ti bebe. Salut mesye dam. Ou konn menm dènye dimansyon. Kòman w fè soumoun konsa? Salut Melissa. Ou bezwen nou youn nan nou? Mesye Rodrigue, ou konn demwazèl sa? Wi, moun mwen li ye. E kote w soti ou vin antre nan afè moun la? Ou te bezwen l? Non! Just. Ann pale tande, ann fè kòmsi w pa wè l. Nou t ap pale de yon bagay ki si enpòtan. Antouka, n a pale aprè si w bezwen m. Non, Mesye Rodrigue, m bezwen w. Mesye Rodrigue, gen anpil bagay. Non, kounyè la, Mesye Rodrigue. Mesye Rodrigue, kounyè la. Fò respekte. Kounyè w ap di m al lakay mwen kounyè la? Non, non, tann mwen. N a pale aprè, n a pale aprè. Madam Melissa, fon sistèm bay ou la. Pake nou la. Gade, pake nou la. Oh, sa k pase mesye konsa? Vini la, vini, vini la. Mesye Rodrigue. Wi, sa k pase? M pa konprann non. Poukisa? Mesye Rodrigue, kisa demwazèl sa ye pou ou? Se moun mwen li ye, ou jwenn n ap pale, n ap dyaloge, epi se tou. Kòman moun ou? Poukisa ou oblije etone tout etone sa? Men non, m etone paske mesye Rodrigue, ou di moun ou, m pa konnen, e m pa, di m nan ki sans li se moun ou an? Se moun mwen li ye, ou wè nou t ap pale la, epi se retounen n ap retounen ansanm. M pa renmen mo moun nan mesye Rodrigue. Kisa w bezwen ankò? Kisa demwazèl la ye pou ou? Li se moun mwen. Lè w di m se moun nan, mete m klè non, ki moun? Ok dènye dimansyon. Li se yon timoun m bezwen retounen lakay mwen. Paske w konnen pitit mwen an mouri, Mama tou li m pa gen kontwòl li paske li ale. Kay la pa ka rete konsa. Ou konprann? Se yon timoun m ap chèche pou vin rete nan kay la. E ou konn madanm mwen pa twò chita tou. Se yon timoun li ye, se yon timoun. Ok? Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Men, m pa konprann non. Ban m di w byen. M pa kache di w, ou se referans mwen. Men, tann dat pitit ou mouri, se kounye a w chwazi yon pitit? Non, se pa pitit mwen non. Nou bezwen yon timoun pou n mete nan kay la. Paske madanm mwen pou kont li, e lè l sòti, kay la sanse ret vid. Ok? Li menm li se yon timoun, m vle wè ke l se yon bon timoun. M ap jis pran l pou l vin nan kay la ansanm avè nou. Cheri, fè rapid non, m kanpe twòp wi. Ok, m pa gen pwoblèm. Men sèlman, se yon timoun ki nan men w. Wi, pa enkyete w, pa enkyete w. Se yon timoun li ye. Toutalè cheri, toutalè. Toutalè cheri, m ap fin sou ou. Ou konprann mwen? Pran swen timoun nan. Pa gen pwoblèm. Epi mwen menm, mwen menm m ap pran swen nou. N ap jere sa. M ap pran swen nou. Ok Dènye. N ap pale aprè. M gen 17 je. Ay di, pa bezwen enkyete w. N ap pale aprè Dènye. Ou pa t sipoze kite m fè tout tan sa kanpe la. Non, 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 cheri. Ou pa bezwen bay tèt ou tout pwoblèm sa. Mesye a, m abitye avè l. Ou bay Dènye Dimansyon plis enpòtans ke mwen, non? Non, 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 cheri. Relax. Ok. Ebyen, sa k rive, n ap retounen lakay nou. Madanm mwen pa la, jan m te di w la, e n ap avanse. Kòm ou fòse m, m prale. Wi, pa gen pwoblèm. M ap fè sa pou ou. Pa gen pwoblèm, cheri. Ok. Hey! Non, sa pa ka ret konsa. Mwen menm, dènye dimansyon, sa pa ka ret konsa. M pral kot mesye André. Mesye André pral ban m solisyon rapid la. Mesye André. Oh, oh, gade, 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 gade. Li pral rajeni m, wi, li pral rajeni m. Li pral rajeni m. Sè w, timoun sa pa konprann paran l se lekòl li mete l, y ap pou l jwenn mwayen pou l vin koze avèk mesye André. Sè w, kounye a si m t al koze avè l la la, ou t ap tande pi devan Jerry k ap di m mwen ki gen tò. Pandan se men mesaj yo la. Ap voye di m je t'aime, voye di m tout yon seri de bagay. Timoun alèkile se yon pwoblèm wi. Gade mesye André. Epi li nan kouri wi. Mesye André, m gen nouvèl pou ou. Oh, sa k ap pase konsa menn? Mesye André. Ou manke lage telefòn mwen atè wi. M pa kache di w, gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm! Ou gen pwoblèm! Sa w gen la dènye dimansyon? Aprè tout tan sa m pa wè w lan, ou jis parèt, m gen pwoblèm? Konsa menm? Melissa. Melissa. Mwen wè k ap monte. Talè, talè, talè. Pa di m se ti sè zanmi m nan. Egzakteman! Ou tonbe daplon. Jan m wè Melissa ap monte la a. Kisa Melissa gen menm ojis? L ap monte, e pa pou kò l. Tande byen sa m ap di la. Se gason parèy mwen. E pa vre? A di, Melissa se yon jèn timoun a fleur de l'âge. Melissa te nan klas mwen tou. E m konnen gon ti bagay ou menm a Melissa. Dimansyon monchè. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ant pwofesè a elèv, sa rete pèso. Ou pa fè m pa renmen rakonte w anyen. Men gon bagay, gon bagay tou wi ti chè, gon bagay tou wi. Sa di, dèfwa gen pwofesè ki tèlman, sa di ap viv pou kò yo nan chanm pou kò yo. Lè yo rive nan yon klas, yo wè, yo wè yon elèv ki nan stil yo. Dimansyon, m gentan konprann tout sa w pral di. Men ou nan, ou gen pwoblèm aktyèlman la wi. Ki pwoblèm li ye ankò Dimansyon? Li nan yon direksyon ki pa bon pou ou. Pa konprann. Ban m ba w byen. Pale pou m konprann. Ban m ba w byen. Mwen wè Melissa k ap monte ansanm avèk. Talè, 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 talè. Yon nèg ki nan pòy li. M pa gen pwoblèm a sa. Yon granmoun! Yon granmoun! K ap monte. Jan m wè la, misye li menm, pitit li mouri deja. Depi lontan. Ki granmoun sa? Ki koulè misye? Nwa, ble, mawon? Li gon koulè klè atire sou wouj. Hum! Epi, m pa kache di w misye, jan m wè misye ap monte a la, sa e ti pati l li pral desann. Poko, poko ale twò rapid. Men, sèlman, chache gen kontwòl li. Wè, wè lè w fin moute nèt, w ap wè koub la moute konsa. Tande, ban m ba w wout la non, san w cho konsa. Sa kè m kase menn. Wè, ou moute. Woup! Ta, ta, ta. Melissa pa m nan wi. Ah, m pa gentan di w, ou moute. Ah, Melissa, ou pa t pwofesè. Ou te plis ke pwofesè. Pa okipe w André. Ou toujou bezwen met afè moun deyò. E la fè m pa renmen rakonte w anyen. Anben nan ka sa a, pwofesè a tounen elèv. Sa vle di la, se wè kloup, kloup, wè lè w rive nan koub adwat, kloup, ou fin fè adwat, kloup, kloup, ou moute adwat, kloup, kloup. M ap vini! Poko ale! M ap vini! Gen lòt, gen lòt mò toujou! Gen lòt wout! Atansyon! Sa w fè la?